M ap saloure nou nan non lwa yo, Vodou Djowou yo. Jodi a se dimanch 23 out 2026. Se yon plezi, yon kè kontan pou nou pote pou ou senkyèm epizòd Ti Koze avèk Bawon. Nou konn vwa sa deja, se vwa Mèt Bawon Depoungwe ki pote pou ou Ti Koze avèk Bawon, yon espas, yon ti koze pou nou reflechi, pou nou ale vè lavan, pou nou korije kèk bagay e pou nou avanse ansanm. Jodi dimanch lan, 23 out lan, nou pral e nou pote pou ou kèk konsèy pou kapab ou menm ki k ap pratike vodou, ou menm kèlkeswa kote ou ye, kèlkeswa espas kote ou ye a, ebyen sa ke n pote pou ou la kòm konsèy, l ap bon e w ap ka avanse ansanm nan konsèy ke mwen pote pou ou maten an. Ebyen, lè nou di vodou, nou di vodouyizan, vodou ayizan, ki ba ou vodouyizan, moun k ap pratike vodou. Vodou manbo ayizan, velekete. E yon vodouyizan, se yon moun ki konn fèy nan bwa, ki konn plant byen. Se yon moun ki gen, ki plante. Vodou nou swiv, nou eritye a, nou gen eritaj la, se yon vodou k plante li ye. Jouk yo, se plante pi gran ki pase avan yo te plante, ebyen nou jwenn eritaj la. E kisa nou pote? Yon vodouyizan se yon moun ki toujou ap plante, ki toujou ap chèche konprann fèy nan bwa, mesaj k ap degaje, mesaj lanati ap pote pou li, ap voye ba li. Maten an, mwen vini di w ke ou sipoze plante, mete nan tè, kèlkeswa kote w abite, menm nan fenèt ou ka plante. Paske yon vodouyizan se yon moun ki pran beny de tanzantan, ki fonksyone avèk faz linè la. Sètadi ke lè nan faz lalin nan plèn, nan nouvèl lin, plèn lin, lin kwasant, lin dekwasant, se moman ke nou toujou ap renouvle enèji ki nan nou an. Enèji ki nan nou an, lè nou bezwen renouvle l, se avèk plant, avèk fèy nan bwa. Vodouyizan lontan pa t konn nan pèdi tan al achte pil pafen nan magazen. Ebyen, mwen di nou, pote pou nou, ou ka kòmanse avèk 7 fèy. Ou ka plante 7 plant sa yo. Lè w bezwen fè beny, ou ka fè beny ou tou lè mwa. Pa egzanp, nan, menm si ou pa genyen, ou pa gen espas, ou pa gen tè, se yon balkon ou genyen, se yon teras ou genyen, oudimwen se nan fenèt ou, ou ka pran yon po, ou mete, ou plante pèsi, ou plante ten, avèk fèy lougawou. Pa egzanp, fèy ten an avèk pèsi lan, non sèlman ou ka pran ou fè beny dezanvoutman, ou ajoute yon ti sitwon, yon ti sèl, ou ajoute ladan l, ou fè beny. Men tou pèsil ak ten, ou ka itilize yo nan manje. Si w gen posiblite, ou ka mete yon ti siv, siv chwal. Bagay sa yo plante, yo pouse rapid. Yo pouse tout kote. La se pou fè beny dezanvoutman, e beny e pou retire movèz enèji sou ou. Beny de dechaj, beny pou dechaje ou. Pandan lalin nan, pandan nouvèl lin nan, ebyen ou dechaje ou de tout enèji negatif. San ke ou pa bezwen al achte pil pafen nan magazen. Yon vodouyizan se yon moun ki se yon bon ekonomis, se yon moun ki fè anpil ekonomi, ki pa gaspiye lajan nan pakèt pwodui enpòte. Ebyen, la m ba w 3 plant. Si n ap pran, ou ka plante pou fè beny pandan plèn lin, beny de rechaj. Ebyen, bazilik la se primòdyal. Kèlkeswa kote a ou ka plante bazilik nan fenèt ou. Ou gen bazilik, ou gen mant, sa nou rele fèy ti bonm nan. Fèy ti bonm li menm, e menm si chouk lan, se chouk lan k rete, l ap repouse ankò. Fèy ti bonm pa janm mouri. Ou pran fèy womaren, ou pran ti bonm, bazilik, womaren, sa fè 3 deja. Sa fè 3. Ou kapab mete, ou plante. Ou mete vèvenn, sitwonèl. Plant sa yo, non sèlman ou ka fè te avè yo, men w ap itilize pou fè beny, w ap genyen yo pou tout ane a. Pa di m, wè, e mèt bawon, m pa gen jaden, m pa gen tè. Nou plante nan fenèt, nou plante sou balkon, sou teras. Pa gon kote ou vle plante, ou p ap plante. Epi, pi gwo moso a, yon moso, yon pat lalwa, yon pye lalwa, ou plante pou met devan pòt ou, devan baryè w, devan pòt ou. Paske vodou se eksperyans, vodou se syans. Yon vodouyizan se yon syantifik, se yon fanm de syans, se yon nonm de syans. Vodou se leksperimantasyon. Se sa ki vodou. Vodou se pratik kotidyèn ou. Se pou sa nou di ke vodou se yon mòd de vi. Se fason ou viv, fason ou konprann nati la, fason ou konprann sistèm global la. Ou pa ka vodouyizan pou pa gon pye bwa plante lakay ou. Lè w bezwen bouyi yon te, eben, se sou balkon pou ale pou pran, pou sa depan ki te w ap fè, si w ap fè te dous, te dou, oubyen te amè. Ou leve le maten, ebyen, an bon vodouyizan, lè w leve le maten, se te anmè. Ou rache de twa branch asosi, yon mouda sitwon, de twa branch pèsil, de twa branch ten. Sa yo sèlman, wi. Apre sa, souvan konesans pa w gonna avanse, mete lòt toujou. Men sa la, ou fè yon dekoksyon oubyen yon enfizyon, ou mete bouyi yon grenn sèl, ou sakre li, ou ba li nanm, ou bay timoun yo bwè. Ebyen, non sèlman ou bay timoun yo bwè yon tas le maten, ou bay madanm nan yon tas, mari a yon tas. Ebyen, non sèlman ou dechaje w de tout e pil manje nou manje ki pa kòrèk. Sa rele, lontan m leve, mwen menm, pèsonèlman, m leve nan te anmè. Lè m fin dekwafe m, lè m leve m tankou maten an m fin dekwafe m, ebyen m mete te an men m. Lè m fin bwè te, kounye a m al bwè kafe avèk pen. Se sa ki tradisyon, tradisyon nou. Te anmè, kafe, te. Gen chokola osi, gen moun se chokola yo bwè. Chokola o lè. Epi aswè, lè n pral dòmi. Aswè, lè n pral dòmi, nou bwè te ginen. Nou gen jenjanm, sitwonèl, bazilik, kanèl. Ou ajoute mant ladan l. Ebyen, nou pran te sa a, te sa a, se te sikre pou nou ka fè bèl rèv, pou n ka byen dòmi. Se pou sa m di nou vodou se yon syans, vodou se konesans, vodou se yon mòd de vi ki trase pou nou deja. E se pa jodi a nou konn te a. Pou laj pa m, m konn te a. Sètadi ke te ginen an, gen moun ki gen 50 an, 60 an, 70 an ki di m ke yo leve nan te. Sa di te ginen an, li la lontan. Te anmè a, se pa san rezon ke nou wè nan mache, chak maten, gen yon machann k ap pase de kay an kay, k ap pase vann te. Gen machann fèy k ap mache vann te ginen, te anmè. Ebyen, kèlkeswa kote w ye, ou ka kòmanse piti. Paske jan m di nou an, vodou a se konesans, se syans. Ou pa diplome, ou pa gen yon diplòm de lisans an 1 jou. Diplòm de lisans se 3, 4 an, souvan peyi a. Apre sa, fò soutni, fò ekri yon papye pou soutni li. Apre sa, ou ale pou mastè. Mastè, doktora, postdok. Ebyen, vodou se konsa, vodou se evolisyon, ofiramezi, ofiramezi w ap konprann vodou. W ap entèprete mesaj lanati voye ba ou. Mesaj djowou yo. Ebyen, pou fè yon bon rèv, fòk ou netwaye w, ou pirifye w. Fòk ou mete w an amoni avèk nati lan. Pa gen vodouyizan ki pa plante. Vodouyizan pa konn achte pil pafen nan magazen. Nou wè m pa site non pafen. Si w pran yon pake bazilik pou mete nan yon kivèt dlo, e ou pran yon lòt pafen nou konnen yo, nou mete nan lòt kivèt dlo, kite l fè jounen an nan solèy la, oubyen kite l fè nwit lan nan seren an. Lè w leve nan maten oubyen nan apremidi, lè w leve, ebyen, ou pa fouti jwenn pafen an rete. Tandiske, pati, tandiske pati bazilik lan oubyen mant lan, l ap rete entak. L ap rete entak. Sètadi se enpòtan pou nou plante, pou nou itilize plant. Se plant yo pou nou itilize nan plas pafen yo. De pafen ki pa ede vodou a nan anyen. Men lè w plante, non sèlman ou plante pou jodi, ou plante pou demen. E sa pote yon lòt vibrasyon, yon lòt fòm denèji nan espas kote w ap evolye a. Yon kay ki gen lalwa ladan l, Ebyen, kay sa a, ebyen, se yon kay ki tou genyen pwoteksyon ladan l. E menm lalwa w plante a, lendi maten, ou gen dwa koule yon kafe, ou pran yon pat lalwa, ou mete ladan l, ou benyen. E nou konnen kisa lalwa ka fè, ki enpòtans li pou cheve, ki enpòtans lè moun nan fè move san. Nou konnen ki lalwa, tout sa l ka fè kòm tretman. Yon pat lalwa. Ebyen, an nou plante. Vodouyizan te sinonim de plantasyon, de fèy nan bwa. Ou pa ka vodouyizan, ou pa konn fèy nan bwa, ou pa plante. Lè w rive devan pòt kay yon vodouyizan, lè w rive nan lakou yon vodouyizan, premye bagay w ap konnen moun nan se nan vodou, se plant. W ap wè yon varyete, yon pakèt plant. Paske devan pòt vodouyizan se yon laboratwa, se yon famasi. M ankouraje nou, nan ti koze maten an, pou chak moun ki pral k ap tande ti koze nimewo 5 lan, nan 2 mwa, 3 mwa, pou nou vin fè kòmantè pou n di, Bawon, mwen te plante, ebyen, m kòmanse ap pran ti beny mwen gras a sa m te plante yo. An nou fè travay sa konsa. An nou travay, an nou pran sa ki bon. An n kanpe zen yo, an n kanpe zizani, an nou meble tèt nou. An nou aji nan enterè kolektif, nan enterè pou lekoloji, pou lanviwònman. Ayibobo amwalaye.